Zanmi m yo, bonjou, bonswa, nouvèl pa chay, men m pa ka pote l pou kò m. Zen Katye ap entwodui yon lòt seri zen tou nèf ki rele Big Ex. Se yon cho ki pote pou nou istwa reyèl fanm a gason ki separe oubyen ki divòse. Zen Katye ap lage l pou nou san filtè, pa rate randevou sa yo, vini griyen dan nou. Jodi a nou pral gen chans tande istwa Fanfan avèk Rachel. N ap mande yo jis avan ke n kòmanse pou yo jire ke y ap bay tout verite. Mwen jire m ap bay tout verite sou salopri a. Votre attention madame, nou p ap tolere okenn mo deplase nan cho a. Allez-y Fanfan. Lè m fin reponn manman rizèz la. Mesye Fanfan, dènye rapèl, nou p ap tolere okenn mo deplase nan cho a ni avan ni aprè. Allez-y. Mwen jire m ap bay tout verite. Nou mèt chita mesye dam. Jis avan ke nou kontinye, mwen vle raple nou mesye dam ke pa dwe gen vyolans ni fizik ni vèbal. Lalwa prevwa sanksyon pou tout moun ki ap fè vyolans sou yon lòt. Madam Rachel, ki kote w te rankontre avèk mesye Fanfan avan nou te renmen? M te rankontre avèk Fanfan lekòl, li te nan menm klas avè m, li te konn fè gwo mwayèn, li te konn premye nan klas la. M te panse l te entèlijan, mwen m ale mwen renmen avè l. Se lè m vin ansanm avè l, lè m gade m wè li se pi gwo kreten k te ka genyen nan lavi. Lè w di l se pi gwo kreten nan lavi a, nan sa m konnen an oubyen? Eksplike pi byen non pou odyans lan ka konprann ou. O, non madam, si e pou sa, nou pa t ap janm kite, li degaje l ase byen nan sa. Okontrè m byen sonje l la. Men pi gwo pwoblèm mwen avèk misye, se paske li bay fanmi l plis enpòtans ke madanm li. E ou menm mesye Fanfan, eksplike nou non, kisa ou repwoche madam Rachel? Pou m byen di w madam, mwen fè katran renmen avèk Rachel. Pandan katran sa, mwen te alèz avè l. Pou m byen di w, li pa t janm te konn poze pwoblèm kòmsi lè pou m deplase pou m al wè fanmi m. Se pandan m fin marye avè l la li mete a di pa ke m pa gen dwa fè wonn pòt. Se kòmsi se nan prizon ke l mete m. Epi tou, pi gwo pwoblèm mwen gen avè l ankò, sèke pou sa w konnen w konnen an, li pa twò kalifye. M pa tèlman kalifye, payaya, m ba w mezi w ka pran. Madam Rachel, ou te gentan marye avèk mesye Fanfan avan ke nou te separe? Wi, m te gentan marye avèk grimas la wi, 3 mwa maryaj sèlman, aprè sa sanble li vin wè l pa ka bay randman, li tou pati l kite kay a. Lè w di l vin wè l pa t ka bay randman, sa vle di l pa t ka fè timoun oubyen kisa? Hey, sa w di la madam, e pa mesye sa a? Li te menm tann mwen te marye? Hey! Konnen w pa konn sa w di a. E ou menm mesye Fanfan, eksplike nou non, kisa k te koz ou te kite kay la? Pou m byen di w madam, se pa janm mwen k te pati kite kay la non. Manmzèl pa t bezwen mari, men l te bezwen maryaj avèk pitit. Li fin marye, li fin fè pitit, li pran pitit li, li vire do l al jwenn fanmi li, epi mwen menm, kisa pou m te fè? Epi tou, se pa sa sèlman non. Kisa ankò mesye Fanfan? M pa t ap janm gentan rive nan zafè maryaj avèk manman rizyèz la non. Manmzèl te konn trè byen sa l t ap fè. Nan dènye jou m pran desizyon pou m tou kite avè l nèt la, se lè a l al fè tès, lè l gade l ansent. M konprann, se sa k koz ke w te tou chwazi marye avè l ou rete avè l? Wi, poutan manmzèl te gen plan l nan tèt li, se mwen ki pa t konnen. Madam Rachel, èske Fanfan kontinye okipe pitit li a pandan ke w separe avèk li a? A, ki kote sa? Abòdyo a pa konnen si pou l byen okipe pitit li fòk li chwazi okipe manman an tou non. Wi ou non madam Rachel, li ba w kòb pou timoun nan oubyen li pa ba w kòb pou li? A, ti bouda monnen, ki pa menm ase pou timoun nan, m pa menm ka jwenn ladan l menm pou m peye kay. Mesye Fanfan, ou ateste sa l di yo se verite oubyen w gen lòt bagay ou vle ajoute? Se toutafè nòmal pou m voye kòb pou m okipe pitit mwen, men poukisa pou m okipe l li menm? Poukisa l vle pou m peye kay pou li? Pou l banbile nan kay la avèk mari l la? Men kisa k pwouve w ke l pran lòt mari mesye Fanfan? M pa gen prèv non, men sepandan, m pa kwè ke l t ap ka gen lòt pitit san l pa gen lòt mari. Ou dakò avèk sa mesye Fanfan di yo, madam Rachel? Menm si m gen lòt pitit, Fanfan pa ka pèmèt li di m gen lòt mari. Li pa tande m te marye. Dayè m poko menm divòse avè l. Kidonk, daprè ou menm, se Fanfan k mari w? Se pa daprè mwen menm non. Legalman se Fanfan ki mari m, se li menm ki pou okipe m avèk tout pitit mwen yo. Sa vle di se mwen menm ki pou okipe w avèk tout mari w, avèk tout pitit ou yo? Pandansetan, menm pitit pa m nan w pa ba l aksè pou l menm vin wè m menm lakay mwen. Ou kwè se pa manti mesye Fanfan ap bay sou ou, madam Rachel? Mwen m klè sou sa wi mwen menm. Mwen mwen klè sou sa wi, pitit mwen pap leve nan de kay. Ou tèlman egoyis menm pitit ou pa prè pou pataje avèk papa l. Eskize m wi mesye dam, m ap raple nou ankò ke show a pa tolere vyolans sou okenn fòm, ni fizik, ni vèbal. Tande non madam Rachel, ou rann ou kont de konsekans sa ka genyen sou timoun nan demen lefèt ke w pa kite l leve avèk papa l? Ah, ki konsekans sa pral genyen sou timoun nan madam? Kisa malpouwont sa te ka itil timoun nan pase sa? Madam, si w di yon mo deplase ankò, m ap oblije mete w deyò nan show a. Madam Rachel, si w pa prezante ekskiz ou piblikman a mesye Fanfan, n ap oblije kanpe show a. Eskize m wi mesye Leroy. Tande non madam Rachel, Ou pa pè pou lè timoun nan vin gran, pou l pa repwoche w paske w te deposede l de papa l lè l te piti? Li te ka repwoche m vre wi madam, si se te yon papa tankou tout lòt papa serye ki konnen responsablite yo alega de pitit yo avèk manman pitit yo. Nan ka sa a, kisa w panse fè mesye Fanfan pou rezoud pwoblèm sa a? M garanti w madam, tout sa m te ka fè, tout sa pou m te fè m fè tout deja. Se divòs pou m te voye ba li, m voye divòs ba li deja. Yon fason pou leta te ka oblije l pataje gad timoun nan ansanm avè m. Malerezman, sa fè deja plizyè ane, li pa janm vle divòse. Se yon ponkongon wi dam nan ye madam. Timoun nan se yon tifi l ye oubyen yon ti gason? Se yon tifi l ye wi madam. Epi pou w wè wi, lè timoun sa te fèt, timoun nan te mèt t ap kriye, kriye, kriye jiskaske l pa kapab. Menm leve l p ap leve pou l fè yon bibwon ba li non. Se mwen k pou fè tout bagay pou li wi. Tou senpleman, paske l te pouse l pitit la, li pa gen responsablite pou l fè anyen pou li ankò. Se depi nan lopital la pandan akouchman timoun nan wi l kòmanse bay pwoblèm. Timoun nan prè pou l sòti, madam nan di non l p ap pouse pitit non, se sezaryèn pou yo fè l wi. Si se pa Bondye, pitit la te ka menm mouri nan vant wi. Tèlman madam nan pa t vle fè timoun nan wi. Epi kounye a se timoun sa ki tèlman gen valè pou li, menm kite l pa ka kite l wè avèk papa l. Ou te fè sa vre madam Rachel? Sa mesye Fanfan di yo se laverite? Se li k konnen. Mwen m te toujou konn di l m pa bezwen pitit wi mwen menm. M te toujou konn di l se adopsyon m ap fè. M pa t janm te bezwen pitit, se li menm ki te bezwen pitit. Bon w pa t bezwen pitit, se li menm ki te bezwen pitit, poukisa k fè kounye a pitit la fèt epi w kenbe l pou kò w, menm kite w pa vle kite l al wè l? Pou m ka fè l peye tout frekansite l yo, madam. Men w pa panse pandan w di se pou w ka fè mesye Fanfan peye frekansite l yo, se pwòp pitit ou a w ap fè soufri? Ah, timoun nan se timoun li ye madam, sa l ko konn nan bagay konsa? Antouka, timoun nan se grandi l ap grandi, tout sa w poko ka konprann jodi, w a konprann li demen. Etandone ke lè a ap avanse sou nou, n ap kanpe cho a la e n ap di mèsi avèk mesye Fanfan avèk madam Rachel ki te fè gran sakrifis sa pou yo te vin patisipe nan cho a jodi a. Kòm nou tout nou te ka konstate li tou, san prezans kòmandant Sucette te ka gen gwo batay nan cho a jodi a. Poutèt sa, mwen vle di li tou yon mèsi spesyal paske li te aksepte asire sekirite a pandan dewoulman cho a. Si w ta renmen sipòte cho sa pou fè l vanse pou pi devan, men kòman ou kapab fè sa. Lè ou fin abòne, like videyo a, epi kite yon ti kòmantè pou kapab ede kominote a fè fas a jan de pwoblèm sa yo. N ap di ou mèsi paske w te gade Zen Katye. Zen Katye se pa m, Zen Katye se pa w. Babay!